Hello zanmi m yo, byenvini sou chanèl la. Mwen swete nou tout byen, fanmi nou byen. Jodi a mwen vini ankò ak yon lòt ti resèt pou m prezante nou, yon akra. Men mwen menm dabitid lè m ap fè akra, mwen konn fè l avèk sèlman malanga, men mwen renmen lè l gen manyòk ladan l. Gen moun ki fè akra manyòk sèlman, gen moun ki fè akra malanga sèlman, gen moun ki fè akra mele. Ebyen zanmi m yo, m pral montre nou engredyan ke m ap bezwen pou m fè akra a. Malanga, nou konnen malanga li menm se avè l akra a fèt. Kòm mwen te di nou, m ap ajoute yon ti manyòk ladan li. Epi m ap gen zoranj si sa a. Ou menm si w pa gen zoranj si, ou ka mete sitwon ladan l. Epi sa se epis ke m prepare pou akra a, m pral blende l talè. Epi ze a. Zanmi m yo, depi n ap fè akra, pa janm bliye mete limèt yon ze ladan l. Ze a ap ede akra a gen koulè, ze a ap ede akra a gou. Paske dèfwa moun yo di se zoranj si a ki bay akra a koulè. Non, mwen menm eksperyans pa m se avèk ze a mwen fè l. Ok zanmi m yo, aprè m fin prezante nou tout engredyan ke m ap bezwen pou akra a, kounye a yo, mwen blende yo jis pou yo ka fen. Epis mwen an, kisa li gen ladan, se piman pike rache, epi pwavwon, m mete navè, epi m mete anpil pèsi nan epis la, lay, epi m ap mete ti sèl, avèk sa, kounye a m pral blende epis la pou nou kapab fè nou wè, anpil pèsi ladan. Anpil pèsi. Ok, m ap ajoute yon ti sèl nan epis la. Toujou bat pou epis ou gen tout afè w ladan l. Epi pou nou kapab tou bay akra a gou. N ap blende epis la. Sonje m te di nou mwen mete lay, pèsi, piman dous, avèk navè. Ok zanmi m yo, mwen fin kale tout malanga yo. Etan done m te di nou se akra malanga ke m ap fè, ebyen m ap pral lave malanga. Gen moun ki pa lave l, yo jis kale l pwòp, yo di konsa ke lè y ap graje l, men yo grate yo. Men mwen, m pral itilize yon gan pou m kapab graje malanga. N ap mete l nan bòl sa pou nou kapab al lave l. Ok, nou pral lave malanga. Ok. Etan done m te di nou ke se yon akra e malanga m ap fè, sa k fè m jis mete yon ti bout manyòk ladan l, se paske ou konnen lè w ap fè akra sèlman malanga, li renmen kenbe lwil, epi mwen menm nan gou pa m, mwen tou renmen gou lè l gen ti manyòk la ladan l. E sa k fè mwen ajoute yon ti manyòk. Ou menm si w vle malanga sèlman, ou kapab mete malanga. Men mwen menm mwen fè li nan gou pa m. Ok zanmi m yo, mwen fin lave malanga a, kounye an nou pral graje l. Sa se rap ke mwen pral graje malanga. Dabitid, lè moun ap fè akra, si ou vle, ou kapab rache vyann, poul, aran, mete ladan l, ou ka fè l avèk sa w vle, ou ka fè l avèk hot dog tou, ou rache yo piti, ou mete ladan l. Men mwen menm, m pap mete vyann nan pa m nan. Sonje m te di nou mwen gen epis sa a, sa se dlo zoranj si m pral mete. M ap jis fè pa m nan avèk yon ekrevis. Nou wè, sa se ekrevis la ke m pral prepare. Enben zanmi m yo, m pral graje malanga a pou nou kapab fè akra a. Ok zanmi m yo, mwen fin graje malanga avèk manyòk la. Etan done nan sa m te graje l la l twò plat, kounye a m pral vide l nan yon bòl pou m ka mikse l avèk epis pou m mete asid. Apre sa pou m al fri. Ok, sa se epis ke m te prepare pou li a. M ap mete tout. Paske se yon epis ki natirèl. Ladan l pou nou bat li. Byen melanje li. Etan done m te di nou m gen 2 ze, m ap just mete youn. Sonje m di nou konsa ze a li ede akra a gen koulè. M mete yon ti zoranj si. M ap ajoute yon ti sèl toujou. zanmi m yo, gen moun ki mete poud elevasyon oubyen bikabonat ladan l. Mwen menm, mwen pa mete, m ap fè yon bagay ki natirèl. Kounye a, mwen fin mete tout epis yo, asid. M ap fon ti kite l fon on 10 a 15 minit pou yo byen rantre ladan l. Epi mwen pral mete lwil mwen cho pou nou kapab kòmanse fri. Ok, lwil mwen gentan cho zanmi m yo. Sa se pat la oubyen preparasyon an mwen te mete repoze pandan 15 minit. Kounye a m pral kòmanse fri. Lwil la cho, mwen pral kòmanse mete akra a. Men dabitid lè n ap mete akra a, si nou te, nou ka pran l a kiyè, men mwen, mwen konseye nou pran l avèk kouto. Si nou ta jwenn yon kouto pou nou pran l, pou nou kapab fè akra a yon jan long, sa ap fasilite li kuit, ok. Nou wè kòman m ap koupe l epi m pral mete l. Wouch, lwil la genlè twò cho, m ap desann volim dife a zanmi m yo avèk sa. Ok, pa kite lwil nou twò cho pou l pa boule, pou anndan l pa kwit, e pa kite lwil nou twò frèt tou. Si toutfwa lwil nou twò frèt, l ap bwè lwil. Ok, akra nou ap fri la. Ok zanmi m yo, akra pare, kounye a mwen pral peze kèk nan napkin pou nou kapab retire lwil ladan l. Nou konnen akra se yon bagay ki kenbe lwil. Avèk sa nou pral itilize napkin. Toujou fè an sòt ke lè n ap fè akra a, lè n ap retire l nan chodyè a pou nou mete yon napkin anba l jis pou l kapab ede nou absòbe lwil. M pral kòmanse mete akra nan napkin pou kapab retire lwil. Ok, nou wè jan napkin nan gen lwil, sa vle di akra se yon bagay ki kenbe lwil. M toujou konseye nou lè n ap fè akra nou, mete ti manyòk ladan l pou l kapab ede nou. Paske lè nou fè avèk malanga sèlman, li renmen kenbe lwil. E nou konnen lwil la, li pa bon pou sante nou. Nou pral byen pase! Ok zanmi m yo, akra pare, sa se bèl pla ke mwen te pote pou nou menm. Nou kapab al eseye akra si nou vle. Mwen di nou ke nou kapab mete vyann nan akra nou an, men lè n ap fè l nou rache l piti, si nou vle nou ka pile l tou, nou ka met poul, nou ka met hotdog, nou ka mete nenpòt vyann ke nou vle. Men, mwen menm, mwen pa fè pa m nan ak vyann. Epis, bèl epis ke m te fè a, mwen fè pa m nan. Mwen fè yon bon ekrevis. Sòs o sòs, m pa fri l tou. Epi mwen ajoute tomat. Mwen gen pikliz mwen la a, bèl pikliz mwen. Ebyen zanmi m yo, m pral byen pase. Se pa vre tande zanmi m yo, se blag m ap bay. Pla sa a se pou yon moun ke mwen fè l. Li pral vin chache pla li a la a, epi li pral byen pase lakay li. Byen pase. Ok zanmi m yo, mwen te kontan prezante nou resèt sa a sou akra oubyen mwen te kontan prezante nou kòman mwen fè akra a ma fason. Ebyen, m ap mande nou kontinye abòne a chanèl la, kite yon kòmantè, epi envite zanmi nou vin gade tout videyo yo, epi pataje avèk fanmi nou. Bye guys, à la prochaine. Au clout!